Bon, mezanmi, lè n ap gade bagay yo la, jan peyi a ye la, peyi a li sanse fini. Gen de bagay nou menm nou pa t panse nou t ap konnen nan lavi nou. Nou te ka pran yo nan nouvèl lè nou te timoun, men nou panse nou pa t ap gentan viv yo nan jan n ap viv yo la. Ebyen, a plizyè repriz, nou wè yo nan Pòtoprens, vire tounen dechoukaj sou dechoukaj, vire tounen dechoukaj sou dechoukaj. Nèg yo ap kraze, y ap piye, y ap vòlè afè moun, e nou gade, nou wè nou gen yon lapolis ki vrèman enpwisant, ki la, ki pa menm ka pwoteje tèt li. N ap mande èske lapolis sa li menm li kapab pwoteje 12 milyon moun k ap viv sou tè peyi Dayiti. Donk, peyi a vin rive yon moman n ap mande èske yon nèg pa ta sipoze leve w pati kite l vrèman e ale nenpòt ki kote ki genyen sou ki genyen nan mond lan. Paske lè nou gade peyi Dayiti pa mande pou yon moun rete. Ann gade ansanm mezanmi kijan moun nèg yo ap piye e yo pa gen anfas yo, pa gen moun k ap takle yo, yo fè sa yo pito. An nou swiv. Mesye, se te yon reyèl plezi. Nou sèlman bezwen pou Leta ba nou plen pouvwa epi pou nou travay, pou nou mache sou do. Nou pa bay defi, nou pa pran defi nan men pèsòn moun. Nou pa konn pè moun nou menm. Simo pa janm pè moun. Li pa lòt. Ti bout chyen. Li pa lòt. Li pa lòt. Ou konprann? Li pa lòt. Li pa lòt. Simo l ye, Simo l ye. Depi yo ba nou lòd. Gwo zam fann fwa nan men yo. Donk, wè s anpil nèg ak zam, chak nèg gen yon bagay nan men yo. Chak nèg gen yon manch nan men yo, y ap pwomene, y ap chèche, y ap brase, y ap bwote, y ap al fè odyo lakay yo. Donk, se konsa e bagay yo ye nan Pòtoprens, mezanmi, se konsa bagay yo ye nan peyi Dayiti, e bagay yo vin ensipòtab kounya la. Kijan èske yon moun kapab rete ap gade bagay sa yo? Èske se gè sivil la vrèman ki dwe kòmanse? Nou pa konnen. Men jan bagay yo ye la, de bagay nou pa ta swete. Se yo ki pral. Gade, gade, gade. La se nan lwil mobil. Nan lwil mobil, gade kijan, gade kijan bandi a zam ap tire andedan lwil mobil. Nèg y ap tire. Kè yo poze, y ap tire andedan lwil mobil. Y ap tire andedan lwil mobil. Fòk ke gon mo ki di nan bagay sa yo. Mesye, se te yon reyèl plezi. Nou sèlman bezwen pou Leta ba nou plen pouvwa epi pou nou travay, pou nou mache sou do.